de di. Mwen, nou bè fè zen. Nou avi de zen, m pa nan zen a fi an, m pa nan kont a fi an, m pa fache avè l. M pa fache avèk li. Se nou k ap fè zen. M granmoun. M granmoun. Nou te di m se tchoul, m se restavèk, mwen jis montre nou m pa tchoul, m pa restavèk. M ka bay apò sipò a tout moun. Ou konprann? Blondedy rann mwen sèvis, Florence rann mwen sèvis, se moman pa m pou m pwomote Florence and that's it, this is it. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Mesye dam lasosyete rale ti chèz ba w chita gen zen nan la repiblik. Tou swit aprè live Blondedy yè swa, ebyen granm ti bonè maten an Rachelle gentan live pou l te ka reponn Blondedy. Mezanmi lasosyete anpil pawòl piman bouk repete. Voice pran lari. Rete gade videyo sa jiska lafen pou w kapab wè kòman zen an te pase. Senklè al lave boudaw tou nouvo tou dous m pa di nou pa vin la bann chyen m pa di nou respekte tèt nou m pa di w sa merde ap vin di tou nouvo tou dous sak te gen lòt kis kisak pa e 8 an m fè e 8 an m fè yon kote tou nouvo tou dous si m fè 8 an si m fè 8 an yon kote m ka fè 20 an la m di w I'm the turmeric manager. Se sa m di w. Sa w gen ou gentan entatad la lè w gen Dye dispoze a la. Lè w gen yon moun ki bon pou ou, lè w gen yon moun ki ka fè de karate pou ou, twa tayikwonndo, fò w respekte sa. W pa sipoze kite moun nan antouraj ou ap ranse a moun nan. Nan Nation pa gen sa. Nan Nation pa gen ranse a moun. Nan Nation se inyon. Inyon. Granmoun que je suis. Kounya pou m nan dezinyon, m ap pote yon inyon fè lafòs kote m pase tank Ayisyen. Pou ti kokorat ki pa ka itil ou yon merd ap vin manke yon gran fanm de kalib mwen dega tankou w. Ou pran pòz ou pa nan zen moun, ou pran pòz ou pa nan afè moun. Te gon jan w te ka stope sa wi. Ou pa janm stope l. Ou kite moun ap vin di m malerèz tandiske m pa janm pran yon dola yon goud nan men w tandiske m ba w lanmou an pur san tach. Mwen lè m renmen m renmen nèt men lè w manke m dega m pa la. Lè m renmen m renmen nèt lè yo manke m dega m pa la. Kote m pa jwenn respè m pa la. Paske respè m se tout sa m posede. Respè m pur li san tach. M pa gen anyen a pèsòn. Men si m vire bounda m piga moun vin estène anba live mwen. Sa l ka itil ou? Sa l ka itil ou? On moun gen Rachelle bò kote w ou kite Rachelle deplase? Rachelle samedi? De pye l atè dans la République? Hein? Confirmé par le peuple? Pitit pèp la? Timoun Site Solèy? E moun Site Solèy mwen ye, se Chansèl mwen fèt. Timoun pa peu de chose. Eh! M pa janm wont pou m di kote m soti non mwen menm. Timoun Pòtoprens, ke tout la Repiblik konnen. M grandi la devan zye yo, m pase de prezantasyon timoun de fanmi. E mwen sèlman k woy woy nan fanmi m. Se mwen sèlman k pitit pèp nan peyi m, nan fanmi m. Men s on bann zuzu turlututu. Nou pa konn nan ki fanmi m soti? Adje! Lè yo wè m mwen pitan mwen, lè gon reyinyon familyal, lè yo wè m depi m ap parèt tout moun tonbe ri wi. Yo di men anraje a wi. Yo di men anraje a men moun fòl la. M pa konn poukisa yo di m fòl, m pa konn poukisa yo di m anraje. Paske yo konnen mwen menm m pa mache a la perèz, m pa janm pè. Paske m se pitit lwa, m se pitit ginen. M se pitit Bondye lavi a. Pa gen anyen m pè. Tout moun ou tande k ap pale kaka sa pou ta met do l atè tonnè kraze m fò Letènèl dèzame ta siyen ba ou. Ou konprann? Pandan m la m wè n ap fè ti maji. M t ap pale sa a manbo a. M wè n ap fè ti maji, m wè n ap limen balèn, m wè nou anndan kay lwa nou ap lonmen nonm. Nou pa bezwen al anndan kay lwa nou ap lonmen nonm. Paske m pa fè nou anyen. Anyen m pa fè nou. M granmoun, m gen chwa, m fon chwa and that's it. Depi kilè fè sa w vle te konn deranje lòt moun? Depi kilè fè sa w vle te konn kraze biznis moun? Depi kilè fè sa w vle te konn nwi moun? Yon moun ki fè sa l vle nan figi w lè l vle jan l pi pito. Yon moun ki rale moun k ap detwi lavi l, li foure l anba langyèt li, anba koko l, pèsòn pa ka di l anyen. Menm dwa w genyen an, se li m genyen tou. Se sa l ye. Piga moun panse ke m al jwenn Florence pou lòt moun. Nan! Lè m rive pou m bay Florence lanmou, m ba l lanmou. Lè m rive pou m sipòte biznis li, m sipòte biznis li. Kounye a se manadjè pa l mwen ye. Yes. Manadjè. Mwen manadjè l ap mouri nan bounda m paske m fè l byen. Pa gen moun ki ka fè l. Pa gen moun ki ka pran tit manadjè sa a. Paske mwen menm sa m ap fè a, m konn sa m ap fè a. M konn kòman pou m fè l. E lè m fè l, m fè l byen. E m pa bezwen on goud on dola nan men pèsòn. Lavi beni m anpil nan moman la. Wouch kò m fè m mal. Si Milò met lajan nan bouda m wi. Kò m fè m mal. Si nou pa razè. Ou konprann? N ap fè wonga. Nou pa byen fè wonga pou n retire Deniz nan Sen Florans. Sa pa ka fèt. Nou pa byen fè wonga tou. N ap ban m 6 mwa, n ap ban m 3 mwa pou mwen menm a Deniz. Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt. Ok? Sa pa ka fèt. Il était une fois. Ou konprann Kesha al lave koko w. Al lave koko w. Ou konprann sa pa ka fèt. Moun k ap vin anba fo paj yo fout respekte bòs nou. Nan gyèt manman nou. Sispann fè yo pran fi a pou chyen. Se nou menm se konpòteman nou group plis ki fè y ap di fi a sanwont lan. Sispann fè yo pou pran fi a pou chyen. M pa renmen jan nou pwomote fi a menm. M pa renmen sa. Ah. Nou sanwont. Nou sanwont. Men byen ke tout moun sanwont, men nou sanwont. Sanwont pa nou an, li gon jan. M pa fin renmen jan sanwont pa nou an chita. Konprann? M pa fin renmen li. Ou konprann? Nou ti sèvèl twòp. Èske ou konprann? Si moun nan ka fè sa l vle, l gon moun ki fè 3 zan ap ba l baton nan koko l la. Li ranmase li. Li ranmase l, li fè sa l vle avè l, l ap met lajan nan pòch li, l ap ba li li. Ou konprann? Mwen menm pa gen moun ki te vin ban m kit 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 kit. Mwen menm de chen yo pa fè m anyen non. Lè m pase nan bout dèyè Florence yo jisteman, yo jisteman ni chen yo, yo defann Florence jan yo kapab. Men Florence potko gen moun dèyè l. Se kounye a Florence gen moun dèyè l, paske l gon manbo solid dèyè l. E Florence bay manbo a respè, li bay manbo a lanmou. Nou menm nou tèlman chich moun bò kote nou menm on grenn sirèt nou pa bay. Se pa ke moun dèyè afè nou non. Moun pa dèyè afè nou. Paske tout moun gen lajan nan bouda yo la pou viv. Se pa pwen an sa non. Nou chich menm. On bann do kiyè fè nou ye. Si y ap pouse w y ap ba ou. Se nou k fè w egziste. Men manyen vire gade moun dèyè tonnè. Ou pa ka sèlman pou w ap viv se sou thank you si w ap viv pou w ap di moun mèsi. Voye on ti flè. Fè on ti kado. Voye on ti flè, fè on ti kado. Bay on twofe, bay on twofi. Fè moun nan konnen kouraj li pa pèdi. Ou konprann? W ap mache bounda ouvè, milyonè, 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 vrè milyonè. Moun ki genyen an, moun bò kote l pa soufri. Ou bò kote m ou p ap soufri paske m se yon gran fanm. Ou bò kote Denise ou p ap grangou, bil ou p ap rete san peye. E poutan, lè nou di nou se milyonè, tout moun griyen dan sou nou. Milyon an se pa sa w posede a, milyon an se jan w viv a lòt. Milyon an se jan w ede. Pa ka tout moun kanpe la, on pèp kanpe la pou yo ede w. Ou konprann sa m di w lan byen? Epi w pa vire gade pèp la an aryè. Ou konprann sa m di w lan byen? Ou konn valè manje w fè, valè manje w kuit. Epi w pran telefòn ou di, ey, vin manje, vin manje! Tandiske pifò moun grangou. Se pa paske yo pa genyen pou pa respekte yo. Bagay sa move anpil ou wè m pa janm pale de li paske si m pale de li ya di m fèmen dyòl mwen. Ou konprann? Vin fè rara. W ap use malsite grangou yon pèp vin fè rara nan yon peyi ki gen grangou, nan yon peyi kote 1000 dola pa ka ba w manje pa jou. W ap ensilte grangou yon pèp. Epi w ap pwomne w gen moun dèyè w. Tonnè kraze m pa konn sa k pase moun Okap. Moun Okap manke. Se pou yo te fout replik la. Se pou pèp sa lè l te rive l pa t jwenn manje, se pou l te fè yon manifestasyon. Yes. 3 ti chodyè diri, se li w ka fè. On ti kès poul, se li w ka fè. Ale nan zòn nan separe manje a. Ou kanpe, n ap bay sesi, n ap bay sela. Tout moun grangou. Tout moun pa ka manje. Yo vin jwenn sa yo jwenn. Ou te gen manje pou bay tout moun? Ou te gen manje pou bay tout moun? Epi nan demen si Dye ve, pankat poste, prezidan. Ki peyi? Ki peyi? Ki peyi? Ki peyi prezidan an? Ki peyi? N ap baga avèk enèji moun. Ki peyi? Ban m di w yon bagay, se an 2026 ou ye la. Tout moun granmoun. Menm yon chen w wè nan lari an la, li pa bezwen, w pa bezwen konn manman l ni papa l, li granmoun. Nous sommes à l'ère du Verseau. Tout sa k te fèt anba tab, y ap monte sou tab la. Tout sa k te fèt nan fènwa, l ap vin nan limyè. Se moman an k rive. Yes! Se moman an k rive. W ap rele moun bann visye, w pa jwenn anyen. Dyòl ou blanch. Ou konprann? E sa k t al fèt la, l pa fèt, li gate. Rachelle pe dyòl ou. M pale twòp pou jounen an. E premye live mwen. Premye live mwen. Ou wè m pa janm opine, m pa janm pale de sa. Ou konprann sa m di w lan byen paske pèp mwen an grangou, li nan mizè, li nan malsite, se pèp mwen. Ou pa bezwen pou bay manje pou gen foli prezidan, pou gen aspirasyon pou prezidan. Yo p ap vote w. Yo p ap vote w. Ou ka prezidan bòz. Paske w viv de bòz. Bòz la rapòte w. Ou konprann sa m di nou an la, pran pòz ti filipidèl nou, rele polis nan biznis, epi di men lòt kan rele polis pou nou. Ou konprann, fè manti. Ou se prezidan bòz. La reine du buzz. Prezidan d'Ayiti? No. Nou mèt kite 9, 9, 9, 9, 9, 9 moun sa yo k la, nou mèt kite yo la. Afè prezidan Ayiti a, ou pa ka ladann. Pa gen nan prezidan d'Ayiti, pa gen. Lè m pale, kite m pale. Lè m pale, m di sa m vle, m ka bay opinyon m. M ka pale, e lè m ap pale, m pa pale dèyè do moun. Lè m pale, m pale nan boul figi pèp la. Se a pèp la m fè tripotay mwen menm. M pa fè tripotay nan telefòn. Moun pa rele m nan telefòn pou opinyon. Moun pa rele m nan telefòn pou di m veye zo. Moun pa mele nan telefòn pou di pa kite Denise benyen m, pa kite Denise sesi, m granmoun. Bon Denise mèt pran tout lwa m genyen, l mèt pran tout sa m genyen nèt. M pot bouda m vini, m pot tèt mwen ale. Moun pa rele m nan telefòn pou ban m konsèy. Pa rele m nan telefòn pou opinyon fè. Depi se moun ki rele Denise k ap di l veye zo l, m wè nimewo nou tout. M wè nimewo nou tout. Paske nan moman an la, se sekretè Similòm mwen ye cheri. Pòt pawòl lan, bra dwat, pitit fèy Denise. Ok? Si m ta vle pale mwen menm, si nou wè n ap anmède m, nou kite m monte Facebook la pou m pale, m ap pale. E si m pale, se lè sa nou pral di m mechan. Paske mwen m pa sòt. M konprann sa pou m konprann e m konprann ti jwèt la trè byen. M s on moun lè m renmen, m renmen. Lè m renmen m pa gad alo. Lè m renmen w m kite w fè kaka. Lè m renmen m kite w, m kite w ak kaka w ap fè a. Men lè m renmen se pa avèg m avèg. Se pa wè m pa wè kaka, e pa wè, e pa konprann m pa konprann jan w ap viv. Yon moun k ap viv o depan de moun ou pa ka frekan. Hey, telefòn nan genlè pral dichaj. Lè w ap viv o depan de moun ou pa ka frekan. Lè se moun k ap sipòte w, k ap met manje nan bòl ou, ou pa ka frekan. Ok? Lè w se parazit vivan o depan dèzòt ou pa ka frekan lè fini pou w ap ouvè mouda w sou moun. Pa gen moun Facebook ki ka ouvè mouda yo sou mwen. Paske m kontribye a reyisit yo. M mete manje nan asyèt yo. Se mwen k ba yo manje. Se I'm the giver e non receiver. M pa janm benyen kaka moun. M pa janm benyen malpwòpte moun. E yo pa gratifye m an retou. Sèl bagay yo di m mèsi. Depi kilè moun te konn viv de mèsi sèlman? Kòmsi l'homme vit d'amour et d'eau fraîche? Ki souvni m genyen? M pase nan lavi Marie Flore Félix. M fè 3 mwa m ap pwomote biznis li gratis. Ap ede l nan tout bagay nèt. M gen yon twofe lakay mwen la a ki make Chèf Flore. M pa gen dwa janm bliye, m te rann li sèvis men l te fout mwen yon twofe. Depi 2018, Florence te bay Denise yon twofi kòm vrè manbo. Lòt la pase l rache l rache l rache. Apa li, sa k pou ou a lavalas p ap pote l ale. Apa kounye a men Denise. Men Denise vin jwenn Florence, manbo nation li ye cheri. E tonnè kraze m, li pran Florence très au sérieux. Nou menm lè nou kanpe bò kote w, nou pa benyen kras nan men w. Nou pa benyen grenn diri w, nou pa benyen grenn santim ou. Nou jis mande w rekonesans, nou jis mande w respè. Depi w pa gen rekonesans, se bagay ki di pou chak moun ki bò kote w ap deplase bò kote w paske pa gen rekonesans, paske pa gen respè. Oke? M tande gon salòp ki di ke yo te konn banm la, yo te konn banm krèm pou malèt. M pa janm jwenn krèm pou malèt. M pa janm jwenn krèm pou malèt. E si nou wè n ap foure dwèt nan bouda m, m ap vin pale a pèp la. Pa kite m vin pale a pèp la paske m pa nan zen, m pa nan kont a pèsòn. Pa kite m vin pale a pèp la. Nadine Laplante, se sa pou ta di m al konyen bouzen. Yo pa peye w yè swa. Ou konprann? Paske mwen menm, m konn kòman relasyon m te ye. E m s on bon moun. M s on bon moun. Madanm nan ban m respè, li pa nan zen avè m, m p ap vin lonmen non l la, men si w wè ti gwoupiz n ap anmède krèk m anmède, si nou konn sa k bon pou nou, pa anmède m. M ap di pèp la prete m katrèdtan, senkèdtan epi m pa janm pale de moun konsa ankò. Ou pa fèt pou engra, fò w respekte moun, fò w fè moun nan antouraj ou respekte tout moun. Ou pa bezwen konnen diferan ke yo gen, fò w fè rete tout moun. Ou konprann sa m di w la byen, lè w gade w yon kote moun ap mante, moun nan w ap met nan bòl moun nan, hein? W ap met nan bòl moun nan, oh pòv, cheri s on gran fanm mwen, m se fiy inik, m s on sèl grenn pitit fi. Lè w wè yon manman te gen yon sèl grenn pitit, pitit sa pa ka pòv. M pa t chikata.